Plizyè dizèn anplwaye ak responsab Caritas Nip mache nan lari Miragwàn jounen jedi 19 septanm nan pou denonse sitiyasyon difisil peyi ap fè fas dènye jou sa yo. Atravè pankad ki te nan men yo sou pakou a pwotestatè yo veyikile plizyè mesaj tankou aba lavi chè, aba ensekirite, jistis la pa pou vann, nou bezwen gaz pou site sa yo sèlman. Direktè Caritas Nip lan, Reveran Pè Francky Rosenberg, ki raple batay Caritas ap mennen pou chanje kondisyon lavi moun, kwè li nesesè pou montre solidarite yo fas ak sitiyasyon sosyo-ekonomik difisil sila, pandan l soulinye enpak negatif sa genyen sou fonksyonman enstitisyon l ap dirije a. O nivo Caritas, nou konnen nou gon batay n ap mennen pou n wetire move lavi lakay moun. Men batay nou se sitou bò kote sila yo ki an plis difikilte a. E pa rapò a sa nou ap viv jounen jodi a, nou ap viv nan yon peyi nou wè ki p ap fonksyone, yon peyi ki p ap gouvène, yon peyi kote Leta absan totalman, tout bagay absan, pa gen lavi. Donk nou di ke nou pa ka rete bra kwaze, nou di ke fò nou fè yon mouvman pou nou fè solidarite avèk tout moun ki an difikilte yo, fò nou fè santi soufrans nou tou. Paske pa rapò a travay nou menm, misyon nou, nou pa ka ranpli l nòmalman pa rapò a traka ki genyen yo. Gon yon afè gaz ki anpeche nou fonksyone, donk gon yon afè dola ki ap monte, ki anpeche ke nou egzekite pwojè nou yo nòmalman. Donk nou vin santi ke soufrans lan vini plis, grangou a vin plis, pa gen pwòprete. Nan sans sa a, nou te di fò n fè solidarite avèk tout moun. Nou òganize n pou nou fè tande vwa nou nan non legliz katolik, nan non tout kretyen, nan non tout moun ki an difikilte yo. Menm jan ak direktè kowòdonatè Caritas Nip la, Jean Renel Jean Baptiste, rete kwè yo pa dwe rete endiferan devan difikilte peyi ap fè fas yo, paske yo menm tou yo fè pati popilasyon an. Nou la jodi a, tankou jan direktè a sot pale a, donk nou konnen nan Caritas, objektif nou se travay pou ka gen yon sosyete pi jis e pi solidè. Donk nan objektif sa, nou eseye tande tout revandikasyon depatman an, sa vle di w ap gade nan diferan pankat ki la yo, donk li tradui tout pwoblèm ki gen yo. W ap wè nan gen kat sispann gaspiye, lajan leta, nou bezwen bon sèvis nan lopital, nou bezwen bon jan lasante pa pran ray, jistis la pa pran kòd, aba ensekirite, donk nou bezwen gaz, donk li eseye tradui tout sa ke nou ap tande chak jou la. Donk nan kad sa a tou, nou di nou pa ka rete endiferan paske nou menm tou, nou nan pèp la tou, nou nan sa k ap pase yo, nou menm tou nou sibi yo tou. Donk se nan kad sa a, jounen sa a ke nou fè, m ta ka di mach sa a, pou nou kapab denonse, m ta ka di tout sa k ap pase atravè peyi a e sa k ap pase espesyalman nan depatman an, paske kounye a nou vin twouve nou nan yon sitiyasyon kote nou pa ka travay. Mach pasifik sa ki te kòmanse nan zòn Kafou Dèriso, ki te pakouri sant vil Miragwàn pou al bout Kafou Lakwa. Ti Lucianso, Platfòm BVG Promo Haiti.